nou menm jèn de nos jours, nou gen kapasite pou nou konstwi relasyon an, men nou pa gen ase de kapasite pou n jere l. Sylvio on the beat. Salut! Nou retounen pou ou pou nou prezante w oubyen pou nou reponn ak pwomès ke nou te fè w yo. Jodi a ke nou pral pale w, kisa ki poto mitan yon relasyon? Nou te fè w pwomès sa, pa vre? Donk sa ke mwen menm m ta vle w fè, pa bliye al abòne a chanèl la, paske mwen pa ta vle w pèdi anyen, anyen, anyen ditou de sa ke nou pral prezante w la. Paske sa ke nou pral prezante w la ap enpòtan pou ou anpil. De relasyon pa w la, de relasyon ke ou menm ou vle fonde a, de relasyon ke ou vle, kòm ou vle jere a, l ap enpòtan pou ou anpil. M pa ta vle w pèdi de anyen, anyen ditou de sa ke nou pral lage sou chanèl la. Paske l ap enpòtan pou ou. W ap konn kòman pou w viv nan lanmou lan, kòman pou w aji nan lanmou lan. Kisa ki fòs ou nan lanmou lan. M pa ta vle w pèdi anyen. Paske gen anpil gwo bagay e bèl bagay ke nou pral prezante w e nou pral pale de yo sou chanèl la. Sou chanèl Image Glacis a. La m di w pa bliye abòne. Lè w abòne, ou p ap rate anyen. Ou p ap pèdi anyen. Nou menm nou la, staff Image Glacis a la pou ede w. Pou ede w ak relasyon lan. Pou ede w de sa ke w ap sibi de relasyon lan. Pa vre? Nou la pou n ede w, pou n aprann ou, pou nou mete w sou vrè chemen an. Ou ka toujou kontakte nou. Men pou pa rate de sa ke lè nou pral, lè n ap pale w de li a, fòk ou abòne. Fòk ou abòne pou w pa pèdi anyen de videyo. Bon, si ou menm ou pa vle abòne, kòman ou pral fè lè nou lage l pou w pa konnen? Envite zanmi w, pwòch ou, di men kote sous la ye. Se chanèl Image Glacis a. Abòne, pataje. Bon, nou retounen ankò touswit aprè de sa ke nou te fin pale w deja. M te fè w pwomès, mwen pral reponn ak pwomès ke m te fè w la. Ki pwomès te ye? M te di w m pral pale w kisa ki poto mitan yon relasyon. Bon bagay ou pa t konnen tou wi. Èske relasyon gen pati revolisyon ladan l? Wi, gen sa ki rele revolisyon santimantal. Nou pral pale w tout sou chanèl Image Glacis a. Nou pral pale w tout, tout kisa ki lanmou, kisa, ki kote l soti, n ap detaye yo pou ou. Men pou w pa pèdi youn nan sa yo, gen anpil gwo bagay ke n ap kite sou chanèl la kòm sipriz pou n wè vrèman èske w abòne. Konprann? Paske nou pral poze w kesyon de yo, ki videyo ke n lage premye fwa, kisa ki dezyèm, tou sa, ki konsène de lanmou sou chanèl la. Emisyon sa ke ou menm w ap swiv jodi a, li se emisyon Lanmou se pasyon m. Ou menm ki pasyone de lanmou, ou menm k ap viv pou lanmou, ou menm ki enspire de lanmou. Sa se emisyon pa w sou chanèl Image Glacis a. Ok! Deja ke m te di w m pral pale w kisa ki poto mitan yon relasyon. Poto mitan yon relasyon, li pa lòt ke dyalòg. Se dyalòg menm ki poto mitan relasyon an. Se ak dyalòg, m pral konn kisa w vle, kisa ke w renmen, kisa w deteste, kisa lè m fè w ke w renmen, kisa lè m fè w ki rann ou nan wayòm ou. Se ak dyalòg tou, m pral konnen kisa w deteste, kisa w deteste lè moun fè w, kisa w deteste lè moun di w, kisa w deteste lè moun aji de kòman avè w ke w pa renmen, se ak dyalòg tout sa yo kapab fèt. Si dyalòg etèn nan relasyon an, èske gen relasyon vrèman? Yon dyalòg, yon relasyon ka toujou la, menm lè nou a distans, depi dyalòg egziste nan relasyon an. Se ak dyalòg tou, m pa konn kisa w vle, kòman lè w bò kote m, kòman w santi w, kòman lè w bò kote m, kòman w santi w nan wayòm ou. Kòman lè w bò kote m, kòman w ap viv, waw, kòmsi lè w bò kote m pa egzanp, souri pa janm sot sou lèv ou, se ak dyalòg ke m pral konn sa yo. Patnè w la fè l konnen plas, plas ke l okipe nan ou menm nan, nan kè w la, li pèsonèl avè l. Pa gen lòt moun, li pa pou lòt moun. Menm lè yon milye pèsòn ou ta pran yo pou mete nan kè w, li p ap ka ranpli espas sa ke li menm ke l okipe a. Malgre tou dyalòg se poto mitan yon relasyon, men tou dyalòg pa sifi pou rezoud pwoblèm yon relasyon. Waw! Ou sezi! Anben tou, dyalòg la pa sifi. Pandan ke dyalòg se poto mitan yon relasyon, sèt, men dyalòg la pa sifi pou rezoud pwoblèm yon relasyon. Ou ka toujou gen bèl diskou. Dyalòg ou ka toujou anfòm. Waw, dyalòg ou ka toujou bèl. Dyalòg ou ka toujou byen prezante. Depi ou pa poze aksyon aprè dyalòg ou, se kòmsi ou te lave men w siye atè a. Anben se la a, dèfwa yo toujou di w gason yo blofè. Fanm yo tou, gason konn di fanm yo sa. Fanm yo konn gen bèl dyalòg tou. Konprann? Gason konn toujou di sa, fanm yo gen bèl dyalòg. Ah! Entèl bay manti anpil. Menm jan tou, fanm nan konn di mwen menm, gason, nèg sa yo twòp bay manti, yo bay manti twòp. Men pou sa pa repete nan relasyon an, aprè dyalòg nou, fò n poze dè zaksyon. Rann ou menm relasyon pa w la, li se chantiyon pou tout lòt relasyon. Pwoblèm ou gen nan relasyon lan, pa bliye nou menm sou chanèl Imaj Glase a nou ka ede w. Nou ka ede w rezoud li. Sa se garanti. Se poutèt sa ke mwen bay nimewo telefòn mwen pou nou ede w. Pou nou ede w pwoblèm ki nan relasyon lan, nou ka pote solisyon. Nou gen solisyon l deja. Nou gen solisyon pwoblèm ou an, sa ke ou menm w ap andire nan relasyon pa w la. Kisa ke nou pale nan lanmou se pasyon? Deja nou di w li, si w pasyone de lanmou, fò w jwenn yon moun k ap mete w nan vrè chemen an, k ap mete w nan limyè. Pa vre? Deja mwen di w, poto mitan yon relasyon, li pa lòt ke dyalòg. Men dyalòg pa sifi pou rezoud pwoblèm relasyon an. Fò aksyon poze. Paske si w bay dyalòg sèlman, ou fè de pwomès, ou di men sa ke ou ka fè, ou pa fè youn, yo prezante w kòm yon blofè. Yo prezante w kòm yon blofè. Y ap di w, waw, entèl la sèlman pou l kraze kè moun, pou l fè moun. Ya. Pa fè yo mal konprann ou, pa fè yo pran w pou sa w pa ye de relasyon an. Relasyon se yon bagay ki bèl. Waw, se yon bagay ki santi bon. Se yon bagay ki dous. Lè w jwenn yon moun ki konprann li. Lè w jwenn yon moun ki konn sa k lanmou an. Lè w jwenn yon moun ki konn sa k rele koup, ki konn kòman pou l touche w, ki konn kòman pou l mennen w, kòman pou l rale w. Se yon relasyon pa gen tolerans tou. Gen relasyon. Malgre pa bliye, ou renmen moun nan, sèt, men si w pa tolere, ou pa gen tolerans nan relasyon an, gen bagay ke w p ap asepte ke l fè w. Paske gen de pwomès ke l te fè w li menm, li ka kòmsi fè yon bagay san rann kont. Pa vre? Majorite relasyon yo kraze akoz de sa yo. Kisa ki koz relasyon kraze? Nou menm jèn de nos jours, nou gen kapasite pou nou konstwi relasyon an, men nou pa gen ase de kapasite pou nou jere l. Kisa ki, lè m di w ki konstwi pou konstwi relasyon, kisa li ye, an fen de kont? Konstwi relasyon se tout sa ke w t ap di lè w t ap koze ak moun nan. Tout dyalòg ke w te ba li, tout pwomès ke w te fè l. Se sa, se la w t ap konstwi relasyon an. Se la ke w t ap konstwi relasyon an, de sa ke w t ap di l, tout pwomès ke w t ap fè l. Wi cheri, ou se yon bèl timoun, lè w avè m, men kòman m santi m, wow, men sa ke m pwomèt ou si w reponn mwen, men sa m ap di w, men kòman m ap fè w santi w, men kòman m ap mete w nan wayòm ou. Ou te di l, si l pa t rèn ou, kouwòn pa t gen enpòtans. Donk jodi a, li asepte li rèn ou pou l bay kouwòn enpòtans, fò w asepte reponn li oubyen rezoud tout sa ke w t ap di l yo lè w t ap kotize l. Gen anpil moun, gen anpil gason ki konsa. Gen anpil fanm konsa. Lè gason ta premye kotize yo, waw! Dèfwa ou konn renmen gason an wi. Yo fè sanblan. M ta vle gason konn moman sa yo, moman sanblan yo. Fanm nan montre ke l difisil. Yo difisil vre. Pase gen dèfwa moun nan di, moun nan te di ofon li menm avan tou, li te di gen yon stil de gason ke l bezwen. Gason te di gen yon stil de fanm ke l ap chèche. Gen yon stil de fanm ke l vle antre nan vi l. Li te di sa. Pa vre, li te di pawòl sa? Men tout sa yo pral, ou pral konnen yo, se apwopo de dyalòg. Se ak dyalòg ou pral konn kisa pou fè pou fè mari w, se ak dyalòg ou pral konn kisa pou pa fè l. Menm jan tou gason an, se avèk dyalòg li pral konnen kisa pou l fè madanm li, se avèk dyalòg tou li pral konn kisa pou l pa fè l. Men tou fò nou renmen, fòk nou admèt nan relasyon lè nou gen tò, lè nou gen rezon tou menm fò bay li tou. Èske w dakò avè m? Deja ke m di w sou chanèl Imaj Glasi a, nou pral louvri zye w, nou pral eklèsi w, nou pral pale w de lanmou, nou pral fè w viv lanmou, nou pral fè w konprann lanmou, nou pral fè w konnen kwa si w kòmsi w antre, ou antre nan sa k rele lanmou an reta, te pran twòp tan. Ou ta di waw, fò m ta ap swiv emisyon sa deja pou m konn tout sa yo de lanmou. Deja ke m di w poto mitan yon relasyon, li pa lòt ke dyalòg, men dyalòg pa sifi pou rezoud pwoblèm yon relasyon, fò w poze dè aksyon. Aksyon enpòtan anpil. Paske se aksyon yo ki pral fè w konn kiyès ou ye. Se aksyon yo tou. Paske dyalòg la, pou mwen menm m prezante dyalòg la a 40 pousan. Pou mwen menm. Pa bliye se a dyalòg la tou konvenk moun nan. Ou gen bèl diskou. Pa nenpòt diskou non. Diskou prezidansyèl ankò. Ou konprann? Se kandida w ye. Paske lè, e pa sèl ou menm ki t ap koze a fi a. Gen lòt moun. Diskou la mache. Li fè chwa de ou. L aprann ou. Men sa ke m ta vle ke ou menm ou konnen tou, ou menm fanm tou. Malgre lè moun, pa bliye chak moun k ap koze avè w, yo chak gen yon misyon. Yo pa gen menm misyon. Genyen ki vin nan vi w pou yo pase yon ti moman. Genyen tou ki vini pou trip. Men genyen tou ki vini pou yo stab nan vi w. Men ou ta bezwen konn moun sa, ou ta bezwen nan tout moun sa ki t ap koze avè w la, ou ta bezwen konnen yo. Ou ta bezwen konnen ki jès yo, kòman yo aji, kòman yo pale. Ou ta bezwen konn dyalòg blofè yo tou. Ou ta bezwen konn dyalòg bon match yo tou. Ret sou chanèl Imaj Glasier a. Abòne. Paske sa ap enpòtan pou anpil. N ap detaye yo pou ou. N ap di w men kòman yo ye, men kòman yo vini, men sou ki fòm yo ye. Pran chanèl Imaj Glasier a kòm chanèl pa w. Facebook, YouTube, Instagram, de menm tou Twitter, nou pral mete sa, nou pral mete l disponib pou ou menm, pou jwenn tout sa yo. Dakò? Gon lòt bagay ke m te, m potko fin di w, kote ke lè mwen te di w majorite jèn yo gen kapasite pou yo konstwi relasyon, pa gen kapasite pou jere l la, kòman w pral jere relasyon an? Se tout pwomès ke m te fè lè m t ap pale avè w la, m t ap koutize w la, lè m t ap di w men kòman m renmen w lan, si w reponn mwen men sa ke m ap fè, men sa, men kòman ke m ap aji, se sa, se li ki jere relasyon an. Ou kenbe tout pwomès sa yo. Se sa k rele jere relasyon an. Konprann? Se tout pwomès ke w te fè lè w t ap koutize l la. Konstwi relasyon an, se sa ke w t ap di yo lè w t ap koutize moun nan wi. Jere relasyon se tout sa ke w t ap di l yo, ou kenbe yo wi, ou reponn avè yo wi. Se konsa w jere relasyon an wi. Ou jere l. Ou fè moun nan santi ke l ap viv. Bravo. Gon lòt bagay nan lòt emisyon nou pral pale w, ou ta renmen konn kisa l ye? An pou pa rate sa, abòne, kòmante. Se avèk kòmantè yo nou pral konn kisa w vle. Nou pral konn de kisa pou nou pale pou ou. Pataje tou paske gen de moun tou nan ki ta anvi jwenn yon moun, ki ta bezwen yon moun pou pale avè l, pou esplike l men kòman pou l aji nan relasyon l lan, men kòman pou l pale, men kòman pou l prezante l de relasyon l lan. Pa bliye, malgre moun nan renmen w, li p ap asepte w fè l tout bagay ki mal. Moun nan ka toujou rete nan relasyon l, panse lè l antre nan vi w, l ap santi l pi oke, l ap santi l pi anfòm. Men, lè w antre nan vi l, ou fè lekontrè. Ou blese l plis, ou fè l kriye plis, ou fè l deteste gason, ou fè l deteste fanm, fason ke w aji a. Nou pral ouvri je w, nou pral fè w konnen kòman pou w aji ak mennaj ou. Pa bliye mwen di w deja, koup yo envite. Koup yo envite, pa egzanp, ou gen pwoblèm nan relasyon an, ou ta bezwen rezoud pwoblèm nan, pa bliye kontakte m sou 47 56 43 68. Si w aletranje, pa bliye fè plis 509 47 56 43 68. Kite kòmantè yo pou nou anba videyo yo. Pou nou ka reponn ak kòmantè w la nan lòt emisyon ke nou genyen. Dakò? Pou nou ka reponn yo. Men si w pa fè sa, kòman nou pral fè konn kisa w vle? Kòman nou pral fè konnen de kisa w ap andire pou nou ede w? Fò w di nou, fò w rele m. M garanti w m ap ede w nan nenpòt jan, nan nenpòt sou fòm pwoblèm nan prezante a. N ap ka ede w. N ap ka ede w jwenn solisyon pwoblèm nan. Se poutèt sa, jodi a ke nou vin Image Glacier vin avèk emisyon sa ki se Lanmou se pasyon. M pasyone de lanmou. Men poukisa m ap andire tout soufrans sa yo? M ap viv pou lanmou. Men poukisa? M ap di w sa deja. Ou pa ka, ou poko menm kotize yon moun, ou poko di moun nan men ou renmen l, ou ki ta fou pou li. Kòman ou pral fè kanpe pou di moun nan kòman ou renmen l? Di m non, si w gentan fou pou moun nan, san w poko di l anyen. M konnen gen lanmou sa. M konnen genyen l. Se poutèt sa m pral idantifye, m pral pale w 7 tip de lanmou yo nan lòt emisyon ke m gen, kòman yo ye. M pral pale w de yo, m te di w sa. Ou ka konn ki lanmou ke ou menm tou ou genyen. Dakò? Bon, moun ki t ap pale avè w la li se Decamen Steve Clark Prosté, senaris, mizansèn, imaj glasiye. Mwen kontan avè w. Mwen kontan avè w. Mwen kontan tande w. Mwen kontan tou pou mwen reponn tou ak kòmantè w la. Dakò? Mwen kontan sa. Bon, de kisa nou pral pale w nan pwochèn videyo ke n gen? Kisa ki prèv nan relasyon an? Nou pral pale w de sa. Touswit, nou pral pale w de sa, kisa ki prèv nan relasyon an. Malgre gen anpil moun, ou menm tou ka gentan reponn mwen ak kòmantè. Kisa ou menm ou panse, mwen menm tou, si w kòmsi ou jwenn ni, m ap di w wi ou jwenn ni. Konprann? Oubyen si w kòmsi ou mele yo, m ap di w sa tou. Pa bliye nou se imen, fò nou youn konprann lòt. Wi, koup yo envite, menm lè ou menm tou ou pa gen koup, ou gen plas ou nan emisyon an. Nou la pou n reponn ak kesyon yo, nou la pou n eklèsi yo nan emisyon yo. Men si w bezwen pase nan emisyon an, pa bliye, oubyen ou bezwen kòmsi ou gen pwoblèm nan relasyon lan, sa nou garanti w. N ap pote solisyon pou ou. Pa bliye kontakte nou sou plis 509 47 56 43 68 WhatsApp. Donk, w ap jwenn videyo yo sou chanèl Imaj Glasi a ki se YouTube, Facebook Imaj Glasi ankò, Instagram menm jan ankò, Imaj Glasi. Twitter, nou di w sa deja n ap mete l disponib pou ou, pou nou pale w, pou nou di w, pou nou aprann ou kisa ki lanmou, ki kote l soti. Dakò? M kontan avè w. Ret tann lòt videyo a. Mèsi. A la pwochèn. Sylvia on the beat.